nou ye, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non se Fanny X2 ki toujou la pote de bon tretman natirèl pou nou e de konsèy. Jodi a la, Fanny pa pote konsèy, li pote yon tretman pou nou. Nou pote yon bagay pou nou e ke ki bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Kisa ke li ye? Se jiwòf. Bon, nou gen dwa etone pou sa, oh jiwòf. Yo pa manje pa jiwòf? E pa sèlman manje. Jiwòf la enpòtan pou anpil, anpil bagay. Mwen ki ta renmen konnen poukisa jiwòf la bon, paske mwen pral ba ou de maladi ke jiwòf la bon pou yo. Mwen ki ta renmen konnen maladi sa yo. E mwen ankouraje nou, mwen konseye nou, mwen motive nou gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen kòman ou kapab itilize jiwòf la. Paske imajine w, gen moun la nan moman sa k ap soufri de yon maladi e ke jiwòf la kapab ede l avè l men l pa konnen. Sa vle di ke tout sa ke w pa konnen, li pi gran pase w. Enben cheri mwen yo, n ap ankouraje w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kòman pou w itilize jiwòf la. Enben cheri mwen, mande w abòne, kòmante, pataje epi like. Wè li? W ap wè yon ti pous konsa, annik klike sou li epitou ou like li. Pa neglije fè sa paske mwen menm m sansib pou ti abòne m anpil. M sansib pou ti abòne m, pou ti kòmantè m, paske lè ke pa kòmante, m santi m dekouraje, m demotive, imajine w. Si nou pa mande m, nou pa di m men tèl bagay, men sa ki bon, men sa ki pa bon, men sa n pa renmen, sa nou di m fè? Enben pou kòm m ap travay, w a di sa di yon moun fou ki rete yon kote k ap tire wòch. Non. Vini, vini, vin abòne, kòmante, pataje. Epi n ap wè gen yon ti klòch. Pa janm bliye aktive ti klòch la. Paske depi w pa aktive ti klòch la, se yon moun pa pataje videyo Fally yo, ou p ap jwenn li. Si m pataje, si m pa pataje link lan, ou p ap jwenn li. Men depi w annik pataje ti klòch ou, depi Fally annik lage yon bagay, ou tou jwenn li. Ou nan travay, gade w gade Fally poste tèl bagay. Ou konn sa m di w la? Ou kouche a madanm ou, gade w gade wè Fally poste tèl bagay. Hein? W al benyen, w al nan ti plaj ou, nan ti pisin ou, w al pran plezi w. Depi w aktive klòch la, nenpòt kote w ye, Fally avè w. Sa vle di ke pa kite Fally deyò, deyò. Ok cheri mwen yo? Ebyen, rete touswit, rete branche, m ap tounen touswit. Tchaw, tchaw! Fally X2. Pling! Jodi an, Fally pote pou nou kòman nou kapab rektifye masisi. Se jan ke nou t ap di talè a, wi cheri mwen yo, se jan ke nou t ap di talè a, nou tounen back pou nou esplike ou e ke sa ke nou pote pou ou. Jodi an nou pote pou ou yon tretman ki bon pou anpil maladi. Li bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Kisa ke li ye? Se jiwòf. Se jan ke mwen te di la. Ok? Se jan ke mwen te di nou an, se jiwòf. Jiwòf. Tout moun konn jiwòf. Jiwòf. Tout moun konn jiwòf. M al montre nou li. Se mwen. Bon, m pa bezwen montre sa, mezanmi. Tout moun konn jiwòf. Jiwòf! Sa yo konn fè manje a, e ke yo konn mete l nan piman dous. Mete l nan sòs pwa, mete l nan piman, mete l nan sòs. Yo konn fè sa. Ok? Nou konn jiwòf. Enben, cheri mwen yo, mwen pral ba ou e ke kèlke maladi jiwòf la, ou kapab itilize jiwòf la pou yo. E premye maladi nou genyen e ke ou kapab itilize jiwòf la pou li, nou genyen modan. Ou kapab gen modan e ke, an premye, m toujou di nou al lopital paske aprè Dye, e petèt sa gen doktè, nou sipoze al lopital. Ou gen modan la, ou pa ka sipòte, mezanmi dan ap fè m mal. Ouf, e modan se bagay ki ka fè moun fou pran lari. Lè w gen modan, li fè menm grenn je w vle soti, tèt ou anvi eklate, imajine w, ou gen jiwòf la lakay ou, plen jiwòf lakay ou, w ap rezève pou manje, ou pa konnen si l bon pou modan. Hein? Ouff! E ke w ap rele, ou menm leve vwazin yo, yo panse se yon kèk lanmò, gen yon bagay ki pi di, pi grav. E ke lè yo vini yo di, sa w genyen vwazin? Ooh, pitit mwen gen tèl bagay ki gen yon modan k ap kraze m. Epi se tankou nou te konnen, n ap annik pran ti jiwòf nou, nou mete l nan yon twal, epi nou mete sou yon bagay, epi nou frape l. Ou bwose dan, fòk ou bwose dan w osi, fòk ou bwose dan w, epi ou bwose dan w byen bwose, epi ou sete bon dlo nan bouch ou. Apre sa, Ou aplike li, si dan gen twou, ou aplike l nan twou a. Si l pa gen twou, osi ou kapab pran li e ke mete l nan yon ti dlo, kite l pou yon lè, epi vide li, epi ou mete l tranpe nan dan. Hein? Imajine w, ou gen tretman lakay ou epi w ap soufri. Imajine w, si fali pa pote pou ou, kòman w ap fè konnen? Hein? W ap soufri twòp, hein, cheri mwen yo. Epi ankò, lòt bagay e ke ou kapab itilize e jiwòf la, lè ke w wè ou pa ka dijere. Lè w pa ka dijere, ou gen pwoblèm dijesyon, ou kapab pran, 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 pran jiwòf la. Kòman ou kapab itilize jiwòf la? Ou kapab pran li, ou mete li, ou pran yon vè, ou mete enpe lèt ladan l, epi ou pran jiwòf la, ou pran 7 mòso, sa pral depann de kantite an. Ou kapab pran 7 dan jiwòf, epi ou mete l ladan l. Ok? Si w vle tou kapab frape li. Ou mete l konsa tou kapab kite l pou yon 5 minit, pou yon 10 minit. Apre sa ou bwè. E jiwòf lan bon osi pou nou menm ki gen feblès kabann, nou menm mesye yo, ou menm tou medam ou kapab fè li pou mari ou. E ke lè ke ou bezwen mari ou, e ke ou wè mari ou, ou pa kab jwenn mari ou. Si w gen jiwòf lakay ou e ke, an egzanp, ou bezwen mari ou aswè la, ou konnen ke li te rate w pou se swa ki te pase a. Epi tou bezwen mari w bon ba w bon sèvis, sa w ap fè? O, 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 kouri pran jiwòf ou la cheri, w achte lèt. W achte bon lèt pou fanm lan. Bon lèt, lèt sa ap ede, ki kapab ede yo tou remonte yo. Epi w mete ti jiwòf la, li cho kite pou yon 5 minit la, yon 10 minit la. Avan ke ou pase an aksyon, ou di cheri, men yon bagay mete nan zo w. Oh! Cheri, wè n ap ekri m nan di mèsi anpil wi Fanny. Paske semèn pase a mari m pa t bon menm non. Se konsa m te rete nan kay la. Bouch mwen te byen long pou sa, misye t ap ban m ratman. Ebyen, apati de jodi a, avèk jiwòf la, avèk lèt la, tout ratman fini. Lòt bagay ankò ou kapab itilize jiwòf la, ou kapab itilize li ou menm ki gen pwoblèm e ke lè ke w ap fè bezwen, ou pa kapab fè bezwen an, sa vle di ke ou sere. Mete jiwòf nan lèt la, itilize jiwòf la, l ap ba ou sa sou de chèz cheri mwen yo. Hein? L ap ba ou sa, jiwòf la e pou sa ke li la. Itilize jiwòf la, l ap ede ou. Hein? L ap ede ou. Sispann soufri, sispann ke rele. Hein? Pran jiwòf la, toujou mete ti jiwòf ou la, ti lèt ou la, epi tou w ap wè tout bagay pase trè byen. Nou genyen ankò ou menm tou ki gen pwoblèm e ke sa vle di ke lè w gen peryòd ou e ke ou ka gen li, li varye. Ok? Li varye. Gen moun nan ki konn gen peryòd li premye apre sa ou pa pè l al gen vè 10, vè 20. Gen moun nan tou e ke l gen peryòd li nenpòt 3 fwa nan yon mwa. E ke cheri mwen yo, itilize jiwòf la. Itilize jiwòf. Jiwòf la ap ede w avèk sa. Ok? Si w kapab pile jiwòf la jan ke m di nou an, pile jiwòf la, mete l nan lèt la. Epi bwè l. Si w vle tou kapab tou mete l tranpe pou yon 15 20 minit e ke w pa pile l ou kite l la. Bwè jiwòf la. Dayè se bagay natirèl, li pa gen okenn vye, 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 vye aksè li pral fè sou ou. Ok? Pa konn anyen, anyen bagay negatif pral fè pou ou. Itilize l. Moun osi ke ki gen kè plen e ke toujou ap krache, ou kapab itilize l. L ap enpòtan, li enpòtan pou nou itilize jiwòf la. Ou menm ki gen estomak ou vid, ok? Estomak ou vid, ou kapab itilize jiwòf la. Jiwòf la bon pou anpil, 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 anpil bagay cheri. Si ke m ta pran rakonte, t ap gen twòp bagay. Nou pote kèlke pou ou. Jiwòf la bon pou moun ki gen estomak vid. Ok? Lè se estomak ou vid, ou kapab pran jiwòf la. Ou kapab pran l. E jiwòf la ale pi lwen, si ke w ap itilize jiwòf la, e si ke ou te genyen swa pou w fè kansè, e ke l ap ede ou a detwi jèm sa nan ou, jèm kansè la. Imajine w. Ou wè si ke ou pa itilize jiwòf, ou wè ki ka w. Itilize jiwòf cheri yo, itilize jiwòf. Itilize jiwòf. Li bon anpil, anpil, anpil. Hein? Itilize l nan manje w. Itilize jiwòf la. Li enpòtan, enpòtan, enpòtan pou ou. E menm ke ou pa ta gen youn nan sa ke mwen di yo, itilize l. Paske moun ki genyen li pa pou di de jodi a landemen li vini. Se pwodui li pwodui epi moun nan pa swiv sa, li pa t atann a sa, li pa t gentan fè preparasyon ke li pa t konn itilize jiwòf la e ke l vini. Sa vle di ke ou menm ki pa gen ou kapab toujou itilize jiwòf la. Itilize jiwòf, itilize jiwòf, jiwòf la bon pou anpil, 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 anpil bagay. Cheri mwen yo, se yon bon tretman ke li ye e li bon pou dè zòt bagay toujou. Men nou pote e ke kantite sa pou ou. Nou espere wè nan lòt videyo ankò. Se tout sa ke nou te pote pou ou jodi an. N ap wè nan lòt videyo ankò. Pa bliye abòne. Kòmante, pataje. Pataje videyo a pou nou pou tout moun kapab jwenn videyo sa. Pataje, pataje videyo a pou nou pa kenbe l pou kò w. Pataje avèk zanmi w yo pandan w ap chat la. Jis mete link la sou stati w pandan w ap chat la. Pibliye link la sou Facebook. Hein? Lè w yon zen nan Facebook gentan lage link la nan kòmantè yo. Gentan lage link la anba zen an. Oh oh. Moute sou MVP, lage link lan. Hein? Lage link lan pou lòt moun kapab jwenn yo paske gen anpil moun k ap sibi, k ap soufri avèk kèk maladi. Yo depanse anpil kòb wi cheri mwen, yo depanse anpil kòb kay doktè a. Ale kay ougan pafwa konn di se moun k ap fè epi podyab moun maladi an ke lè w bwè bagay natirèl la li mye, li pi bon. Pataje, pataje, pataje pou nou kapab ede zanmi nou yo, fanmi nou yo k ap sibi, k ap soufri, k ap depanse anpil kòb e ke nenpòt ti bagay kapab trete a. Cheri mwen yo se ti sa ke nou te pote pou nou. Nou kontan wè ou, nan espere wè nan lòt videyo ankò. Bye! N ap wè nan lòt videyo ankò. Bye bye, à la prochaine. Ciao ciao. Fallu X2, se pwodiksyon pa w la. Pataje, kòmante, like. Bye bye. Mwah.